Bonswa legliz, bonswa tout moun, kòman nou ye? Èske n ap kenbe? Non pa m se Shermonie Naxeus. Ou sou chanèl Begin the House of Refuge. Jodi a mwen vin prezante pou ou yon sijè kote ke nou toujou tande y ap di zwazo, alò pa zwazo non, gen moun k ap di ke zwazo, yo p ap kite zwazo vin fè nich sou tèt yo, vwala. Yo p ap kite zwazo vin fè nich sou tèt yo. Se sa nou toujou, alò nou pa toujou, paske se pa yon bagay ke m tande souvan vrèman, ase souvan non, men m tande l ase ki kapte, ok, ki kapte mind mwen, ok. Sètadi, Ayisyen, sitou Ayisyen ki konn di sa, yo di, oh, mwen, nan fanmi mwen sòti a, nou pa konn kite moun ranse avèk nou. E anpil dèfwa m tande sa, se toujou kretyen ki di sa. Ok? Oh, mwen, nan fanmi m sòti a, nou pa kite moun ranse ansanm avèk nou. Ok. Men, ban m poze yon ti kesyon, madam, oubyen madmwazèl, oubyen mesye. Sa sa vle di lè yon moun ranse avèk ou? Bon, m pa konn repons lan, m ap pouswiv. Èske sa vle di lè yon moun pale lèd avè w? Se sa ou rele ranse a, sètadi moun nan ap ranse avè w. Èske sa vle di lè yon moun joure w? Sètadi, lè yon moun joure w, sa w fè? Ou joure l back, paske ou p ap kite l ranse avè w. Lè yon moun pale lèd avè w, sa w fè? Ou pale lèd avè l back, paske ou p ap kite l ranse avè w, pa vre? Ok. Aha. Èske sa vle di lè yon moun meprize w oubyen imilye w, ou meprize l ou imilye l tou? Sètadi se yon fason pou montre l ke ou pa konn kite moun ranse avè w menm. Ok. Ann vanse. Oh, mwen menm, m p ap kite okenn zwazo vin fè nich sou tèt mwen. Sa sa vle di, madam? Mesye, sa sa vle di, lè w di ou p ap kite okenn zwazo vin fè nich sou tèt ou? Sètadi, ou p ap kite moun ranse avè w. Èske sa vle di ou p ap kite moun betize avè w? Depi moun nan betize avè w, ou betize avè l back. Oh oh, sa l panse l ye la a atò? Ah. Depi li piw pou ou, ou piw pou li tou. Vwala. Nou jwenn sa menm nan maryaj. Nou jwenn sa dans le foyer. Nou jwenn sa, nou youn p ap mouri, pa, kòman? Nou youn p ap kite pou lòt. Sètadi ke ou sot lakay ou konsa, ou soti nan fanmi ou konsa, ou soti, manman ou te konsa, ou menm ou konsa, sètadi anvan yon moun pale ou gentan fè l yon move repons, ou gentan kase met nan men li, ah, si w wè, e kase m sot kase met nan men entèl. Vrèman? Felisitasyon! Sètadi sa se yon onè, sa se yon louwanj pou ou dèske w sot kase met nan men entèl. Ok, ok, ok. Di mwen nan espas kòmantè a, mes amours. Di mwen kòman ou menm ou konn reyaji lè yon moun pale lèd avè w. Kòman ou konn reyaji lè yon moun joure w. E si yon moun ta rive leve men l, li pase w yon souflèt yon jou, kisa w ap fè? Èske w ap leve men pa w, ou frape l souflèt la tou? Paske nan fanmi w sòti a, ou pa dòmi a kou pou moun. Si w pa dòmi avèk yon ti joure pou yon moun, si w pa dòmi avèk yon ti imilyasyon pou yon moun, si w pa dòmi avèk yon ti ranse moun nan ranse avè w, ou pa dòmi avè l pou li. Èske w ap dòmi avèk yon kalòt pou yon moun? Si moun sa pase l pile pye w, èske w ap dòmi avè l? W ap fese l atè, w ap pouse l? Vwala. Enben, mes amours, se pa konsa nou ta sipoze fè sa. Sa pa vle di moun k ap ranse avè w la gen dwa pou l ranse avè w. Non. Men kite Bondye jije l. Imedyatman moun nan di w yon mo, ou repete l yon mo back, sa di ou gentan jije l. Ou gentan. kondane l, ou gentan fè revanj ou, ou gentan di bon oke, depi l voum pou mwen, m ap voum pou li tou. Elle a dit, èske Bondye ap pran pa nan sa ou fè a? Èske w panse Bondye ap pran plezi nan sa w fè a? Sètadi ke depi moun nan joure w nan travay la, ou joure l tou. Li kase met nan men w, ou kase met nan men l tou. Okontrè, ou menm ap fè lwanj. Ou di, ah, si w wè sa m sot fè entèl la, si w wè sa m sot di entèl la. Ah, kase m sot kase met nan men l. Vrèman, madam? Ebyen, ma sœur, you wrong. Ou pa gen rezon non. Wi l te joure w avan. Men èske sa vle di ou oblije joure l tou? Non! Pa ditou. Okontrè. Genyen yon otè ki di, Le mépris vaut mieux que la réponse. Si ou fè mwen yon bagay, m santi pase pou m ta reponn ou, pou m al di w yon move bagay, yon bagay k ap deranje w sitou, m prefere pa reponn. Lè konsa, sa ankò ka rele meprizant. Men prefere yon moun, si e nan sans sa yon moun di m meprizant, prefere moun nan ta di m meprizant ke moun sa ta di ke m s on moun ki tankou yon aganman, m tankou yon zariyen, yon krab zariyen, depi yon moun pase bò kote m mal sèlman, m ap vole nan kòlèt li. Prefere moun sa ta di m meprizant, si se nan sans sa sèlman m meprizant lan, prefere moun nan ta di m meprizant. O ou menm depi moun ap pale avè w, meprize yo. M souvan tande sa, m souvan tande moun di m mwen meprizant wi. Men anpil dè fwa, m pa di m pafèt non. Men anpil fwa lè moun di m meprizant lan, lè m tcheke background nan, m tcheke rezon ki fè moun nan di m meprizant lan, e lè sa m raple m, oh ok, se paske li te di m yon mo ki pa t fè m plezi, epi mwen chwazi pa fè l repons, epi li di m ke m meprizant. Men ou gentan rantre nan santiman m, m pa ka souri avè w, e m pa vle fè w yon repons ki pou fwase w. M pa okipe w. M pa reponn. Men, malgre sa, w ap anmède m toujou. Malgre sa, ou twouve se yon pwoblèm li ye. Gen de moun ki gen maladi meprizant nan kò yo menm, wi. Paske mwen menm, m sonje m te gen yon maladi konsa. Men Bondye geri m de sa. Men ou konn kòman kounye a m kapab pa reponn yon moun? Se lòske moun nan di m yon bagay, m santi ki fwase m, pase pou m ta fè l yon repons, m prefere chwazi ba l yon, kòman m te ka di sa, ba l yon silans. M fè silans. M pa meprize w. M fè silans. Se yon fason pou pa di ke Sè Monin konn manke w dega. M prefere fè silans. Epi ou konn ki favè Bondye toujou fè mwen? Lè yon moun fè m yon bagay, m pa prese jwenn repons pou m fè w. Sètadi se reflechi. Nan sans sa, gen lè m son retade. Ok? I think I'm a retard. Ok? Paske, anpil defwa moun fè m yon bagay, m pa kouri jwenn repons pou m ba ou. Men m gen enpresyon se Bondye ki fè sa pou mwen. Paske si m te yon moun ki te nenpòt ti bagay m snap, you know, sa di ke m te ka gentan jwenn yon repons pou m ta fè w vrèman, epi repons m te ka fè w la te ka deranje w. M ap raple m yon jenòm ki te sipoze fè yon bagay pou mwen. Epi, pou yon rezon pou yon lòt, mwen kanpe travay la. Epi li rele mwen pou l kase met nan men m. Men m te pwomèt li ke m ap fè yon jès ansanm avèk li. Epi li rele m pou l kase met nan men m. Mwen gentan ekri li yon voice, alò mwen gentan kite yon voice pou li. Epi aprè sa, men m toujou pran abitid depi m ap kite yon voice pou yon moun oubyen m ap text yon moun yon mesaj, m toujou gen abitid retande voice ke m kite a. Sitou lè m fache. M retande, paske m konnen si moun nan te anfas mwen, m pa t ap janm ba l yon repons ki t ap pike l. Men ou konnen lè w pa anfas yon moun, ou gen plis tandans depi moun nan pa di w fè yon bagay ki pa bon, ou gen plis tandans pou ta manke l dega tou, paske moun nan manke w dega, ou santi fò w ta manke l dega tou. Ebyen vwala, m fin kite voice sa pou moun nan, epi m tande voice sa, apre sa m fè, oh, Monin, sa k ap pran w la? Kòman w fè pale konsa? Ah, machè, rele sou kò w. Epi sa w konnen m fè? Mwen efase mesaj la. Apre sa, m kite yon lòt mesaj ki pi dous pou li. Enben, vwala, avèk sa, m kenbe zanmi an. Paske m pa oblije. Paske yon move repons sèlman ou bay yon moun, li ka tou ènmi avè w. Yon move repons sèlman ou bay mari w, li ka tou ènmi avè w. Li ka fè konbyen jou ènmi avè w, li ka menm divòse w menm, paske ou fè l yon move repons. Ou pa konn wè yon seri de medam, anvan anyen yo antre nan manman mari yo. Bon, kòman m t ap fè rive antre nan manman mari m si lè l di m yon bagay ki fwase m, m pa menm jwenn repons pou m ta fè l? Sur le champ m pa jwenn repons. Sètadi, anpil de fwa ou wè moun nan li mal elve, se pa paske, kòmsi m ta di w, mal elve, bon, mal elve a nan san l wi, men e pa paske l ta renmen fè mal elve a pou moman an non ki fè l fè mal elve. Se paske li se yon moun ki brital. Sa di ke, kòman yo te ka di sa? Kòmsi yon moun, nenpòt ti bagay li snap. Ou konprann? E kòmsi m ta di w moun nan, nenpòt sa w di l, li sote w. Malerezman, alò, pito m di erezman, Bondye fè m slow. M pa vin monte tèt mwen non, m pa, e pa di m gen defo pa m. Sa ka rive, sa se pa youn nan defo m yo. Men m chaje a defo. E travay m ap travay sou yo. Men sa a pa rete yon defo pou mwen. Dieu soit loué. Thank you God. Paske li fè m konsa, li fè m yon ti jan slow pou m pa ka gentan kouri fè yon moun yon repons. Men sa pa vle di ke m pa ta ka fè moun nan repons la. Lè m al reflechi, m di, kyèt mesye, m te sipoze di l tèl bagay pou li tou. Epi apre sa m di men m ap parèt yon ti jan stipid pou m gentan kouri, kòmsi m ta di yon bagay gentan pase epi pou m retounen pou m al di l monchè ou te di m tèl bagay, mwen menm men ki repons m fè w. M wè sa parèt absid. Ebyen, m prefere fè silans. Ebyen, mes amours, se sa ke mwen te gen pou nou. Ki leson nou genyen? Se ke afè bagay ou pap kite zwazo vin fè nich sou tèt ou a, koupe sa madam, koupe sa matmwazèl, koupe l! Paske li pap itil ou anyen. Rann yon move repons pa vle di anyen. Kisa Labib di sou sa? Li di, yon move repons kapab ogmante kolè yon moun, men yon repons ou fè ki dous, ou kalme kolè moun nan. Si moun nan t ap di w plis, li te gen dwa t ap di w plis. Poutan, ou jis ou, kòm ou pa jwenn yon pawòl de sajès pou ba li pou moman, ou fè yon silans. Enben, sa bon tou. Ok, ke Bondye beni nou. N a wè nan yon pwochen videyo. Au revoir. Bye bye. Bonsoir. Mouah.